Kòman n ye la mezanmi, se mwen menm Anthony, Tony Touch. Jodi a nou pral pale de 4 bagay ki ka fè w fè bèl foto. Lè m di w 4 la, 4 grenn bagay ki ka fè w fè sipè bèl foto k ap mete w nan yon lòt level. Rete la avè m, nou pral wè yo kounya la. Premye bagay ki pral fè w fè bèl foto, ang nan foto. Lè m di w ang lan, chanje ang. Se vre gen standar nan foto, se vre gon fason ke ou ka deside fè foto a oubyen yo gentan montre w fè foto deja. Men mwen menm m pral fè w wè sa on lòt jan. Chanje ang. Ou pa oblije fè foto a dwat, ou pa oblije fè l jan devan moun nan tou ye a, ou tou fè l anfas. Non, ou ka fè l pa agoch, ou ka fè l adwat, ou ka fè l nenpòt jan. Chanje ang. Pran 10 grenn segonn pou di kèt, e si m te fè l on lòt jan? Se 10 grenn segonn sa yo ki ka fè grenn foto pa w la gen tout diferans lan, ki ka fè tout bote foto a. Mete lòt ang nan foto yo. Dezyèm bagay ki pral fè w fè bèl foto, fè foto a atravè on bagay. Lè m di w fè foto a atravè on bagay, ou ka pran on fèy, ou ka pran on boutèy, ou ka pran nenpòt sa l ye a la, depi w mete l devan lens lan, li ka tou ba w efè ke ou bezwen an. Ou pa oblije fò nan Photoshop, ou pa oblije se on nèg ki bon nan edit, ok. Jis pran on bagay, nenpòt sa l ye a la, on ti fèy, on ti bwa, on ti pay, nenpòt sa l ye a la ka gentan chanje foto a, ka jis gentan fè on lòt foto. Choute atravè on bagay. Non men, m pa deranje la ankò. Non. Mwen menm, tout moun lib nan peyi a, ou ka fè sa w vle, wi. Sa w ap fè? Fòk nou pa bliye sponsor yo mezanmi. Mèsi a Bono. Bono se yon liy vètman ki baze Ozetazini nan Rhode Island, yo fè rad medikal tou. Depi n al nan kontak yo la ke n ap wè anba la, n ap ka kontakte yo, n ap ka ekri yo epi y ap ka voye tout sa nou bezwen. Mèsi a Impact Hub. Impact Hub se yon espas coworking kote ke si w pa gen kòb pou al lwe yon gwo biwo, ou ka vini w ap jwenn tout sa w bezwen, dlo, kafe, entènèt. W ap menm jwenn konsèy nan men ekspè entènasyonal avèk nasyonal, sa pral depann de sa w ap fè a. Sa pral depann de nan ki domèn ou ye, kisa w ap fè. Mèsi a Kopo Kofi, mèsi a Ti Lwizyen, mèsi a Kreyaksyon, mèsi a Kale Postè, mèsi a tout moun ki kontribiye a fè vlog sa la. Rete la, nou pral vini pou twazyèm, lè m di twazyèm nan, twazyèm bagay ki fè ke ou ka fè bèl foto. Twazyèm bagay ki pral fè w fè bèl foto, kreyativite w. L ap mennen w a premye, sa m te di w la, kite ang lan pou fè foto yo, kraze tout bagay, bliye kisa k te di, bliye sa yo te montre w, mete lespri w deyò. Ou pa oblije fè menm bagay avèk tout moun. Ou ka deside fè foto a nenpòt lòt jan. Ou ka jodi a deside ou kanpe nan mitan lari a, pandan m pa konnen, anndan mitan yon mache, pandan tout moun ap pase konsa, ou fè foto kanmenm. Se degaje w, met may ou deyò, ouvè lespri w, fè foto a yon lòt jan. Mwen menm fè yon foto nan mitan mache. Ou ka jodi a deside w abiye yon moun, w abiye avèk bèl kostim ou sou ou byen fre, byen bèl, epi w antre nan yon simetyè, w al fè yon foto. Se fè bagay yo yon lòt jan, se imajine fè foto a jan yon lòt moun p ap janm deside fè l. Se sa k ap mennen w lwen e sa k ap fè w fè bèl foto. Epi dènye bagay ki pral fè w fè bèl foto se limyè. Ou ka di ou pa gen kòb pou achte limyè. Non, bliye sa. Pi bon limyè ke on fotograf genyen an, ki pi bon zanmi l lan, li rele limyè solèy la. Ou ka fè bèl foto nan limyè natirèl. Ou pa oblije depanse kòb achte limyè byen chè. Ou ka pa gen bidjè a la. Fè foto yo nan bon lè. Pa fè foto a midi, pa fè l a inè nan lè ke w konnen ke solèy la ka boule foto. Fè l a nevè, dizè, alarigè onzè. Apre sa, apati de 2, 3 zè, 4 è, 5 è, nan bon lè kote k gen bon solèy, kote k gen bèl ekleraj byen dou. Paske tank solèy la pi wo, boule foto a la. Pa janm bliye sa m di w la. Wi, pa janm bliye sa m di w la, nou fè foto a e. Ou konprann? Yes.